Le bonheur des autres. M ap bay Lebonè vakans talè, tann mwen. Wi, e kesyon Stanley te poze w la. Stanley, w ap repoze l ankò oubyen? Non, mwen te tande kesyon an. Te gen yon efò. Ou te tande kesyon an? Ya, lè m ap pale, vwa m ap repete, t ap repete. Non, mwen poko fè okenn eksperyans ansanm avèk fi. Non, mwen tande kesyon an. M poko fè okenn eksperyans avèk yon fi e mwen pa kwè ke mwen genyen nan panse m pou mwen fè l non plis. Oh, ok. Ban m poze yon kesyon ki pi minim. Sa poko janm rive w pou. Dakò. Jete ou avale? Ok. Sa poko rive w pou w bo yon fi? Ke mwen bo avèk yon fi, non. Yeah. Non. Ok. Ok. Ki lòt kesyon an, Stanley? Stanley te di konsa, si jete ou avale. Stanley, li bezwen w poze l kesyon wi Stanley. Li nan tribinal ou. Ah, ou konnen kesyon sa li konplike. Kesyon sa li konplike. Sa pral depann de sansasyon e kote mwen retwouve m e ak ki moun. So, I don't know. Sa pral depann kisa? Pale, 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 pale cheri, pale. Sa pral depann de sansasyon an, de pozisyon ke mwen ye a, e ak ki moun ke mwen retwouve m. But, I don't know. Se yon eksperyans ke mwen poko konnen si m ap kapab vale. Wouyy! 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 Cheri ou bèl nan tout, ou bèl nan tout sans. Sa poko janm rive w pou vini, tankou se pipi w ap pipi, pou pipi sou ou. Ou konnen m poko jwenn yon moun ki gen don sa. Ah di m la. DJ a banm mizik. Woy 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 oh. Mezanmi li poko Lafontaine, li poko Lafontaine, li poko Lafontaine, li poko Lafontaine, li poko Lafontaine. Waw. Sa son fab wi si w di poko Lafontaine. Li poko Lafontaine, li poko Lafontaine. Li poko Lafontaine, anmwey, li poko Lafontaine. M ka poze yon dènyè kesyon? Yeah. M ka poze yon dènyè kesyon? Yeah, m ap koute w. Mwen tout a ou. Oh, ou tout a mwen wi. Di Yeah. kote dja. Li tout a mwen frè m. Stanley. M te di w sa, m te di w m pare pou ou mwen menm. Ti pitit la tout a mwen menm frè m. Wi, men ni. Oh, e bèl timoun. Ti pitit la tout a mwen menm. Ban m poze l kesyon. Pandan w tout a mwen menm nan, ban m poze w kesyon. Ou ta gen pou pase 24 è de tan avèk Marquito. Kòman sa t ap ye? Well, mwen panse ke m t ap eksploze brain li. E mwen t ap fè li anvi come back for more. Men ou konnen, dèfwa lè yo ba w goute, ou just, se just yon goute, so ou pa kapab come back for more. Men m pwomèt ou ke l t ap anvi come back for more. Hey, Marquito m bout wi la mwen menm. Mwen bout. Bon, mwen mwen Vant mwen rèd, vant mwen plen. Bon, m gen 3 kesyon. M gen 3 kesyon pou ou la mwen. Ok. Dènye fwa ou te nan relasyon seksyèl, konbyen fwa ke w te vini? Ou konnen, an tèm de relasyon, mwen se yon moun kòmsi ki konplike lè ke mwen nan relasyon. So, se yon moun ou pa vrèman aprann pou konnen kò m, pou konn kòman m fonksyone, w ap fè kò w vle, w p ap janm ka fè m vini. So, sa m kapab di ke M pa raple m ki dènye fwa. Ki kote ki pi riske, ki kote ki pi riske ke w te fè bagay? Nan yon machin, an piblik. E nan e ki pozisyon w te ye? Pozisyon ke nou rele kalifouchon an. Chofè!